5 an. Kounye a, e misye di, kòman m ka remonte badji a, m ka rejwenn nwa yo? Mesye a di konsa, sèl si w pa pè kriye. Li di, a bon, pa gen pwoblèm. Kòman timoun sa k fè dezòd la, m ap pase l. Li ale, soti kay moun nan avèk yon pwazon. Li rive jwenn manman avèk pitit lan, di manman, se tèl entèl ki kraze badji a. Li di, men m vin avèk yon bagay. M konnen ke ou gen dwa pa vle ba li, si w pa ba li l, ni ou ni li ap pase pase fò badji m nan mache. Li bay manman yon pwazon pou l bay ti pitit lan. Manman avèk dlo nan je mare ren l, epi l mete pitit la chita sou li, l bwase pwazon an nan manje epi l ap bay pitit la, epi dlo ap kouri nan je manman. M ap di w yon bagay. Moun ki nan mond lan, li te mèt bon jan l ka bon, depi l pa gen Bondye nan li, li pa gen sansiblite. Amen. Moun nan depi l nan mond lan, ou te mèt wè l saj jan l ka saj, depi l pa gen Bondye nan li, se yon moun pou w kapab eseye jere. Jere l. E pa paske w zanmi a entèl pou w kouri lage l nan chanm ou, lage l nan bagay. Se zanmi nou zanmi, se byen nou byen, nou byen nan kò a, men lespri yo diferan. Fòk ou jere sa. Manman bay pitit la manje, li fin ba l manje a, manman al mete timoun nan kouche, fòse l kouche. Paske l pa vle wè lè pitit la ap mouri. A, manman al kouche, papa al kouche. Y ap ret nan lanmò misye. Demen se vre misye leve pi rèd avèk yon tit Jezi sèl inik esperans. Jezi sèl inik esperans. Se li sèl ki bay asirans. Ti nèg la ap chante chante a menm lè l pa di mo yo byen. Kite m di w yon bagay nan mond espirityèl langaj vèbal la pa enpòtan. Se langaj mantal la ki enpòtan. Depi nanm ou anfòm, Lespri Bondye konnen sa w vle di. E sa fè m ap ankouraje w maten an, konekte nanm ou nan Bondye. Lè misye al leve manman ak papa nan dòmi, youn gade lòt, yo di, epa anyen pa mache. Papa di konsa ke, ou pa t ba l manje pwazon an? Manman di, wi, m te ba li. Papa di, genlè w pa t ba li. L ale, papa pou kont li kounye a pran rès pwazon an, li mete nan kafe, li bwase l, li bay pitit la. Pitit la pran kafe a, l bwè lapen. Li kanpe devan papa a pi rèd Jezi sèl inik esperans. M soti pou m di w konsa, nan wayòm pa nou an, yo nan lòt wayòm nan yo di kouto pa grate manch li, men nan wayòm pa nou an kouto grate manch li. Nan wayòm pa nou an nou gen libète. M ap di w konsa nan wayòm pa nou an yo di nou konsa, wayòm nan di nou, menm lè yo bay nou pwazon, pwazon p ap fè nou anyen. Nou mèt mache nan mitan pikan, yo p ap fè nou anyen. 10 000 tonbe bò dwat nou, 1000 bò goch nou, anyen p ap mache pase a zye nou n ap gade, n a wè kòman Bondye ap aji. Èske w kwè nan wayòm ou an gen pwisans? Nan lòt kan, yo di si m te la, sa a pa t ap pase konsa. Men nan wayòm pa nou an, èt siprèm nan, chèf an tèt la, wa a, li di, Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Men lè w kouche li avè w, w al nan mache li avè w, li al vann ou kay dyab li avè w. E sa m renmen avèk wa pa m nan, avan yo rive avè m, se li ki rive avan. Avan yo al chache, se li ki pare. Ah, gade djo nan je yon moun, ba l yon bon sen, di l grandi, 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 grandi an matirite, grandi an matirite. Se pou ou l ap bon, si w gen valè espirityèl, se pou ou l ap bon. Si lavi w mache byen, se pou ou l ap bon. E m ap mande Bondye pou ou, kèlkeswa moun ki vin a maji pou l ba w lamen. Se pou maji a ret nan ponyèt li. Li pa gen dwa travèse l. Paske sa k nan ou a pi fò ke sa l pote a. Se pou li ale paralize. Se pou li ale yon bò prale. Paske sa l pote a pa ka travèse l. Legliz la bezwen grandi. Inisyasyon legliz la fèt apati de la repantans. La conversion, le baptême, ki se lanmò. Ou bezwen mouri nan ou menm. Gen anpil moun ki plonje nan dlo men ki pa batize. Paske Pyè di konsa ke batèm nan se pa yon beny pou retire kras, men se yon angajman de bòn konsyans. Fòk ou tout ou menm nèt dakò sa w ap fè a, w livre tèt ou. Anfen mwen livre volonte m si rebèl. Mwen vle pou ou Senyè, pou ou menm sèl. M ap di yon moun maten an, ou pa ka sèvi Bondye ak tèt ou an menm tan. Ou pa ka sèvi Bondye ak tèt ou ansanm. Se pou lèse yonn pou fè lòt la plezi. Depi w renmen tèt ou, ou pa ka renmen Bondye. Fòk ou renmen Bondye, aprè w a renmen tèt ou. Premye moun pou renmen an se Bondye pou renmen. Amèn. M ap konkli sou sa pou m di w, pou m remèt, la vie spirituelle est une vie en dehors du corps, soutenue par la prière, soutenue par le sacrifice. Lè m pale de sakrifis, m poko pale, m pa pale de envesti lajan. Lè m pale de sakrifis, mwen wè au prime abord, yon moun ki dakò nan lemond, men ki pito fè tèt li soufri pou l pa fè lemond plezi. Yon moun kote l kanpe a, li pito pèdi travay la, men l pa bay manti pou mèt travay la. Yon moun ki pito di konsa, pito yo fèmen yon fenèt sou mwen, Bondye va ouvri yon pòt, olye m al fè lemond plezi, paske moun nan wayòm kote m sòti a, se pa mansonj ki renye ladan l, se laverite ki renye ladan l. Wayòm ou sòti a se laverite ki mennen l, se pa mansonj. Sa fè nenpòt mari k ap bay madanm ni manti, maten an, si w vle fonksyone nan wayòm nan, retounen nan laverite. Nenpòt madanm k ap bay mari yo manti, si w vle fonksyone nan wayòm nan, retounen nan laverite. E m ap di w yon jou tankou jodi a, menm lè w wè manti ba w pase, laverite ap mete w kanpe. Wè w trible entèl, wè w fon fent kò, w ale, ou tou pase sou li, laverite ap mete w kanpe. Paske laverite ap kwaze avè w ankò kanmenm. Wè sa, e dayè nan mond lan, nan lavi a, depi w wè yon, depi w wè la mansonj bati yon bagay, oubyen kèlkeswa fondman, fondasyon yon bagay, se fondasyon yon bagay ki kenbe bagay la. M ap redi, nan lavi a, se fondasyon yon eleman ki soutni eleman. Se baz yon kay ki kenbe kay la. Depi w wè yon bagay kòmanse nan mansonj, fò moun nan toujou ap veye manti l te bay la pou l pa chape pye l pou l bay laverite. Paske fò manti a toujou kenbe l pou l rete la. Men maten an, si w se yon bwav, si w gen kouraj, fòk ou kapab kraze premye baz la, menm jan avèk Eli. Aprè pwofèt Baal yo fin chante kantik pa yo a nan lavi pa w, mentnan fò w kraze sa a pou w di, bon, dezòmè, mwen pa dakò pou le mensonge domine m, men m vle viv nan laverite. Entèl, men kòman sa ye, men kòman sa ye, men kòman sa ye, men kòman sa ye. Mwen te li yon istwa kote ke genyen pèp yo, pèp la ki t al nan batay, pèp filisten an al nan batay ansanm avèk pèp jwif lan. Mentnan, pandan ke pèp filisten an vin okouran, yo tande yon bri nan kan an. Yo di, Woy, nou mele, paske men lach Senyè a rive nan kan an. Paske lach la se senbòl prezans manifès de Dye. Imedyatman lach la rive, yo gentan konnen ke Bondye rive. E mentnan, lach la rive nan kan an, men moun yo pote lach la pa kalifye pou lach la. Men lach la mentenan ki nan kan an avèk yon pil sòlda, pèp filisten an pran lach la, y ale avè l. Lè, lòske lach la rive nan peyi Filisten kounye a pou kont li, san sòlda payaya yo, san sòlda payaso yo, san sòlda k ap tire epe men k pa voye men yo vre, mentenan lach la tonbe nan yon kondisyon yo pran l. Lè lach la rive nan peyi Filisten yo pou kont li, yo mete l devan Dagon an temwanyaj pou di Dagon, Nou lèzimen, nou sot batay avèk le Dye d'Israyèl, men nou kenbe l, nou mete l kaptif, nou vini avè l devan w, paske nou bat Izrayèl, nou bat lame a e nou bat Dye Izrayèl la. Men l devan w Dagon, ou menm w a fè rès la. Epi Dagon di, Oke, m pral montre misye se mwen k bay pèp mwen an pwisans pou l al bat li. M pral fè l pase yon move moman aswè a. Epi lòske yo ale, yo fèmen pòt avèk Dagon. Epi Dagon pral tande lach la, sa se mwen k ap entèprete, k ap spekile. Lach la tande, Dagon tande lach la ki di konsa ke, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. E la, Dagon tande lach la k ap pale, Dagon tande lach la k ap di konsa, Je suis l'Éternel, cela est mon nom, je ne donne pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Epi Dagon kòmanse tranble, epi Jezi, Letènèl menm di Dagon, mentnan fas atè. Li pa menm manyen Dagon, Dagon fas atè. Demen se lè yo vin jwenn Dagon, Dagon fas atè. M ap di w, m ap di w maten an, e pa Bondye pa ka batay, men se twòp payas nou gen nan levanjil. E pa Bondye pa ka batay, men se twòp moun ki nan kòkèt nan levanjil. E sa fè w wè gen moun k ap leve malad mouri nan mitan nou. Pase 10 moun met ansanm y ap priye kè yo pa ini. Amèn! M ta renmen tout moun fè m kado amèn. Nou di amèn. Se pa de moun ki kenbe men k ap priye pou legliz la mache, epi menm yo menm y ap pale legliz la mal. Legliz la pa gen pwoblèm Bondye, men l gon pwoblèm moun. Legliz la pa gen pwoblèm Bondye, Bondye toujou la, men l gon pwoblèm moun ki reprezante Bondye yo. Pwoblèm nou se pwoblèm moun ki reprezante yo. E pa pwoblèm Bondye genyen ak si Beraka Sentespri te vivan. Si Sentespri te vivan. Ou konnen byen Sentespri vivan men se ou nan tripotay. Ou konnen byen Sentespri vivan men se ou pa renmen moun nan kè w. Si nou bezwen pou legliz la mache byen, chanje kè nou paske Bondye toujou bezwen moun pou l itilize. Dagon! Nan demen yo vin jwenn Dagon ankò. Dagon depatcha. Tèt koupe, pye men koupe, pye koupe, sèl ti bout mitan Dagon rete. Lè mesye yo vin jwenn Dagon, yo di, Woy, men Bondye Izrayèl la vin bat Dagon lakay li. E non sèlman l bat Dagon, li bat nou tou. M ap di yon moun depi lavwa an règ, Bondye ka bat byen lakay li pou ou menm. Bondye ka bat byen nan fondasyon l pou ou. Bondye ka batay nan fanmi w Ayiti. Bon, se ou y ap site non. Epi yo tande gen mèvèy k ap fèt. Paske Bondye se yon Dye tou teren. Amèn. M ap ankouraje legliz Beraka. Se pa bat Bondye legliz la genyen, men l bat moun. M ap redi l, se pa bat Bondye nou gen nan do n nan, nou gen bat moun. Moun pou ki mete tèt yo ansanm pou ke nou pa pèdi batay. Moun pou ki mete tèt yo ansanm pou ke la, pou ke rad sal la pa pran lari. Moun pou ki mete tèt yo ansanm pou ke rad sal sa rete nan mitan nou. Men bagay la poko menm pase, nou gentan nan tout chantye. Legliz la gon pwoblèm moun. Ni legliz kote m sòti, menm nan Layèl, ni legliz isi a, nou gon pwoblèm moun. Nou reyini ansanm, men nou pa konekte, nou pa fè yon sèl. M ap di nan maten an, nou bezwen konekte pou legliz la al pi lwen. Se pou nou renmen lòt. Sispann mode an trèt, sispann pale moun nan w ap pale avè l, w ap di l ou renmen l, men san pou otan w te gentan sot gade do l. Nou p ap janm chanpyon. La spiritualité se pa yon vi demosyon, men se yon vi de verite, se yon vi total. Yo p ap ba w pase si w nan kòken. Se sa fè, n ap fè, n ap fè tout kalite jèn, anyen p ap mache, yon bal p ap tire, paske Bondye pa nan pitye. M ap konkli pou m di pitye Bondye ret sou lakwa. Depi jou l fin ofri Jezikri a, tout moun ki vle apwoche bò kote l apwoche dan la verite e dan la jistis. Sa w simen an, se sa w ap rekòlte. M ap ankouraje moun ki la maten an, èt vrè. Amèn. Èt vrè. Se pou lwayal nan fanmi w. Ou pa gen dwa ap viv avèk mari w pou w ap viv avèk mari w a de kè. W ap toujou anvi, w ap toujou anvi tonbe nan banbòch. W ap toujou anvi trayi moun nan. Ou pa ka viv avèk madanm ou pou viv avè l nan de kè. Soyez vrai. Paske nou bezwen mete tèt nou ansanm pou nou ranpòte batay la. Gon dagon pou nou bat. Gon pèp filisten pou nou bat. Men si nou pa antann nou, n a wè nou pa gen anyen k mache. Se pa pwoblèm kay, se pa pwoblèm kòb kay la genyen. Men kay la gen pwoblèm kominikasyon. Si nou te kominike lè konsa bagay la t ap pi lwen. Chak moun ap fè zafè pa yo. E pa Bondye ki pa kapab. Men se nou k reyini nan non Bondye a ki pa kapab. E sa fè tout ti oungan, tout ti bòkò nan kò yo ap taye chèlbè, paske yo panse yo pi fò pase nou. Men benediksyon pou yon David ki leve kanpe nan non Senyè a. Ke le Senyè beni w, Jezi ap retounen. Frape men pi fò pou Bondye. Mesye.